Èske w te konnen uityèm de final koup du mond U20 k ap fèt nan peyi Chili a se jodi a y ap derape avèk match yo? Èske w te konn sa? Ebyen se jodi a y ap derape avèk match uityèm de final koup du mond U20 an. Alò, payaya sa yo w ap gade dèyè m nan ki se ekip Brezil la, li elimine depi nan premyè tou. Li elimine depi nan premyè tou. Sa k pi dwòl la, li pa elimine akoz li t ap goumen pou twazyèm meyè plas. Li pa elimine akoz li t ap goumen pou dezyèm pozisyon. Li elimine paske l pa t vin regle anyen nan koup di mond moun yo. Sa fè lèd anpil pou gade le grand Brésil, gran Brezil, le grand Brésil ap elimine nan premyè tou nan koup du mond U20. Sa fè mal, sa fè, sa lèd anpil. Sa gade m oubyen l pa gade m? Sa gade m oubyen l pa. E sa k bèl la, ekip vwazen an li menm li fè 9 sur 9. Aplodi l, yo merite sa, aplodi yo. Sa pa enterese m, sa pa enterese m. Jan w tande a, Brezil te patisipe nan koup du mond U20 k ap fèt nan peyi Chili. Malerezman pou yo, yo elimine depi nan premyè tou. Sa k dwòl, m pa anvi di a, se paske yo elimine a on pwen, yon pwen. Yo kraze biskèt yo! Brezil nan premye match li, Brezil te gen pou l te jwe avèk Meksik. Efektivman, depi nan dizyèm minit, Meksik te gentan ap mennen on gòl sou Brezil, yon gòl a zewo. Epi nan venteyinyèm minit, Brezil vin egalize. Lè match la rive nan dezyèm mitan, Brezil vin fè yon dezyèm gòl, li vin ap mennen sou ekip Meksik la. Ebyen, lè match la prèske fini, Meksik egalize a Brezil. Sa vle di yo chak fè yon pwen nan poul pa yo a. Pou kontinye, Brezil al jwe dezyèm match li avèk ekip Mawòk la, Mawòk ki te gentan sabata Espay. Ebyen, byen bonè Mawòk, yo, Brezil jwe premyè mitan, match la fini 0 0. Ebyen nan dezyèm mitan byen bonè Mawòk gentan bay Brezil yon gòl. Sa k dwòl la, Mawòk al bay Brezil yon gòl, yon dezyèm gòl ki koz Mawòk gentan vin ap mennen 2 a 0 sou Brezil. Otomatikman li gentan li gentan pase deja. Li gentan pase deja 6 pwen. Ebyen, sa k pral koz Brezil vin fè yon grenn gòl nan match la, se paske yo vin jwenn yon penal nan minit siplemantè ki koz Brezil vin fè yon grenn gòl. Mawòk bat li 2 a 1. Twazyèm match la, li pral jwe la avèk Espay. Yo pral goumen pou yo wè kiyès k ap pase. Alò, yo t ap tann pou Mawòk al bat Meksik. Epi tou yo menm, pe enpòt viktwa yo fè a, yo t ap fini dezyèm pozisyon. Ebyen, se byen konte, mal kalkile, Meksik a Mawòk ranje kò yo la. Yo fè afè yo yon jan. Yo fè afè yo yon jan. Yo jere afè yo. Ebyen Brezil li menm al pran bra kale nan men Espay ki koz Brezil elimine a on pwen. Nan koup du mond U20 sa se sèlman 2 ekip ki sòti a 9 pwen, ki fè 9 sur 9. Sa vle di tou lè 3 match yo, yo bat li. Ki se Ajantin avèk Japon. Ki se Ajantin avèk Japon. Tout lòt yo fè 7, 5, 4 e 2 sèlman ekip ki fè 2 sèlman ekip ki fè 9 pwen. Men poutan gen plizyè ekip ki sòti avèk 1 pwen menm jan Brezil. Sa payaya, wi, payaya sa yo w ap gad dèyè m. Payaya sa yo. Payaya sa yo w ap gad dèyè m nan la. M pa konn sa yo te vin regle nan koup di mond yo. Men yo, gade figi yo. Gade figi yo, men yo. Wè, wè, wè dèyè m lan. 1 pwen! 1 pwen, 1 match nul sèlman yo fè. Gade figi yo, payaya sa. Gade eta yo, gade eta yo. Gade eta yo, gade figi yo.